Bon, mezanmi, jan n ap gade l la, sa se moun ki achte lan chou, kawòt, bagay ki sot Sendomeng yo. Yo pran lan pwazon, nou te di nou pa achte bagay ki sot Sendomeng, nou pa t janm tande. Nou wè li? Kounye a, pwoblèm. Ayisyen tout kote. Nou wè sa k ap pase la kounye a? Dominiken voye pwazon pou tiye Ayisyen. E tout Ayisyen ki Sendomeng, lavi yo riske. Donk, sa ka la ka wè l. Nou menm ki Sendomeng, antre vin lakay nou tande. Vin plante patat, mayi, pwa kongo, manyòk pou nou kapab. Paske nou pa ka plante pou moun, epi nou pa ka plante lakay nou. Gade imilyasyon n ap pran. Enben vin lakay nou tande kounye a. Bon, mwen kounye a, men pwazon, wè. Wè l? Kounye a men ap tiye moun yo bon. Mezanmi tout moun k ap tande. Pase ti dlo ap pase nan figi moun yo la pwoblèm. Wè, yon peyi n ap viv mesye. Otorite yo, di yon mo lan sa non mezanmi. Li pa fè sans pou n ap pèdi tout Ayisyen sa yo lòt bò a konsa. Men, men kounye a, men, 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 se nan pwazon Ayisyen ap pran kounye a, nan bagay ki sot Sendomeng. Pèp la ka nan fè l mache.